Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Mwen pral eksplike nou ti istwa sa. Se istwa jèn gason sa ki rele Lyonsaj. Li ap viv ak madanm ni nan kay. Madanm ni rele Leyla. Yo nan kay la, y ap byen viv. Len damou lòt. Men, Lyonsaj se yon nèg ki jalou anpil. Pandan y ap viv ansanm, m pa kache di nou, yo gen apeprè 2 zan ansanm. Yo la, y ap byen viv, y ap byen jwe. Ou ka wè yo la, yo chita, y ap pale, y ap dyaloge. Yo gen lajwa nan kè yo. Men, yon senp ti tripotay koz Lyonsaj mete madanm li deyò. Ebyen, ann al gade avè m kòman sa te ye. Yo la, men la y ap pale. Lyonsaj di madanm li li grangou. Madanm li di l ke bò bòn gaz la pa gen gaz. Lyonsaj ap di e pa l pa al achte l. Li menm l ap pale, l ap di sa se devwa gason. Yo la, yo chita, y ap byen viv. Epi Lyonsaj di madanm li, li grangou anpil. Pou l fè yon fason, li pa konn si se yon bagay li pral achte pou li, pou l manje. Nou ka gade la, y ap ri, malgre Lyonsaj grangou, men depi l avèk madanm li, li santi l alèz, li santi l byen. Men la, madanm misye pral leve pou li al achte bagay la pou mari l. Pandan l ale, Lyonsaj la, l ap pale. L ap di, waw, se bèl bagay lè w gen madanm. Ou damou l, li damou w. La, se kote madanm misye nan lari a, l pral achte manje a pou mari l. Pandan l ap ranje kòsaj li, kòb li ta pral achte a tonbe. Pandan kòb la tonbe, l ap gade nan pòch li pou l wè kote l lage l. Epi, li voye je l atè a, li wè l. Ti patnè sa n ap gade la, l ap vini, li rele Waki Pozitif. Epi l ap mache vini, pandan l ap mache vini. Epi, madan Lyonsaj ap vini, l ap mache pou l al pran lajan. Pandan l ap mache pou l al pran lajan, epi l bese pou l pran lajan. Lòt ti patnè a te gentan wè lajan an, li bese avèk madan Lyonsaj. Mesye dam lasosyete, Waki la ap jwe wòl galan. Li gentan wè ti dam nan, madan Lyonsaj bèl. Men la, ti dam nan sezi li wè l, epi li menm, yo kòmanse fè kontak vizyèl. Len, yo youn ap gade lòt. Yo rete, y ap gade. Jiskaprezan, yo poko lache kòb la. Yo la, y ap fè kontak toujou, y ap fè kontak vizyèl. Len gentan enpresyone pa lòt. Waki panse l pral pran yon nimewo. Li la, l ap bagay. Epi, yo toujou la y ap gade. Len ap gade lòt. Len ap gade lòt. Epi, se nan moman an, Leila pral di, O, kouzen! Men Waki sezi, li di, O, kouzin! Leila sezi, li wè kouzen l. Paske yo te zanmi lontan, se kouzen ak kouzin. Yo te tèlman alèz, yo te tèlman gen yon amitye ki fò antre yo, yo te menm ba yo non ke yo gen yon relasyon amourez. Yo la, yo kanpe y ap pale. Waki ap di, O, kouzin, sa k fè w vin bèl konsa? Dat m pa wè w, ki kote w rete? Epi kouzin nan ap di, se l ap ba l esplikasyon kote l rete a. Epi l di se yon bagay li pral achte pou mari l. Epi yo kontinye ap pale, paske yo gen lontan yo pa wè. Y ap pale, yo kontan, y ap pale. Patnè sa nou wè la, li rele Zobwèlto. Li se bon zanmi Lyonsaj. Li annik wè Leila avèk Waki k ap pale, men la, konnen Waki gen lontan l pa wè Leila. Li pran men l, l ap vire l, l ap di, O, sa k fè w vin anfòm konsa? Men, Zobwèlto menm ki se bon zanmi Lyonsaj, ni l pa rann kont kisa Leila avèk Waki ye, li rale telefòn li, l fè videyo. Men la, l ap di li videyo sa, dat l ap pale Lyonsaj pou fanm sa, fò l al montre Lyonsaj li. Nan apremidi, pandan Lyonsaj kanpe pou kont li la, l ap baye, li poste l nan telefòn li, l ap chat. Men Zobòlto ki parèt sou li tou swe tou bouke. Epi Lyonsaj di, O, baz, sa k genyen? W ap kouri konsa? Sot lòtbò w ap kouri, sa k pase menm? Epi Zobòlto ap di, Madanm ou wi menn. M toujou ap pale w de madanm ou baz. Ou toujou ap di m o fè madanm ou konfyans. E pa vre? Epi Lyonsaj di misye, bon w konnen m fè madanm mwen konfyans, bon w konnen m renmen l anpil. Epi misye ap di, Hum, sa m sot wè la a baz, m pa kache di w frè, èske w pa fè kè? M pral moutre w kisa m sot wè la baz. Ou toujou la, w ap di w madanm ou pa fidèl avè w, sesi, sela ba. Enbyen patnè m, m pral moutre w sa m sot wè la. Si w te gen ti dlo kote w la la, oubyen w gen yon dola la, ou mèt al achte dlo ou bwè. Epi Lyonsaj ap di, sa misye ap di m la? Ou ret la w ap pale, ou ret la w ap pale men ou pa janm fè yon aksyon, epi ou ret la w ap pale, ou pa montre sa w pote ban m wè a. Ou ret la w ap pale. Epi misye ap di, baz, pa mete m nan cho non frè. Paske Zobòlto se yon tripotay li vin fè sou madan Lyonsaj. Ni l pa rann kont kisa Leila Kwaki ye. Epi, la, se la misye ap montre Lyonsaj videyo a. Pandan l ap montre Lyonsaj videyo a, Lyonsaj wè videyo a, l sezi. Li di, O! Epi, Zobòlto di, m te pale w wi frè. M te pale w. Epi Lyonsaj ap di, an! E sa fè m wè l konsa nan kay la sè dènye tan? E sa l ap regle nan lari a? Baz, mèsi. M ap vini, w ap pran nouvèl. Mesye dam lasosyete, ou menm k ap gad ti istwa sa avè m nan la, silvouplè, yon sèl fason w ka ankouraje nou, se kite yon like, yon kòmantè, epi abòne pou w ka ankouraje nou plis. Madan Lyonsaj kouche la. Epi pandan madan Lyonsaj kouche, l nan telefòn li, l ap tèks. Epi Lyonsaj antre nan kay la tou move. Men, an si Lyonsaj te grangou, l ale sou tab la, pandan li rive sou tab la, li pa jwenn anyen. L antre nan kwizin nan, sou ve a, l al gade, l pa jwenn anyen. Lyonsaj tou move, ni l pa rann kont, ni l pa poze kesyon, ni l pa pale avèk madanm li pou l poze madanm li kesyon, pou l di sa k pase, sa k ap pase konsa. Li pran valiz madanm li, epi l di, Silteplè madanm, ban m kay mwen an. Ban m kay mwen an, paske jan de bagay sa yo w ap regle nan lari a, mwen menm p ap ka sipòte yo. Gade, ou fè je w byen chèch. Ou konnen m pa konn sa w ap regle deyò a? Epi madanm misye ap di, Sa w ap di konsa cheri? Ou annik antre nan kay la tou move, tou bouke, san w pa poze m kesyon epi kòmanse pale. Ou pran valiz mwen w vin lage l la epi ou di m mete m deyò. O! Konsa w reyaji avè m? Pou jan n te ye, pou jan n ap byen viv, epi se konsa w reyaji? Ebyen, m pa gen pwoblèm. Si se konsa w vle l, m vle l tou. Men sèlman, bat pou pa egrèt nan vi a, bat pou pa egrèt sa w fè a. E misye di, ki bagay m ap egrèt sa a? Bon, w konn sa w fè a, gade. Gade, li byen konn sa l fè a wi. Epi l ap revandike ankò, l ap pale wi. Mete w deyò lakay mwen an. Gade. Epi l ap di, Mèsi Zobwèlto. Mèsi, si se pa t ou menm, m pa t ap konn sa madanm mwen ap regle deyò a. Aprè yon jou, Lyonsaj chita sou kanape l la, l ap jwe. Kè l kontan. Li santi kè l kontan, Zobwèlto fè zye l klè atò. Pandan l ap jwe, li tande pòt la frape. Li gade, li wè Waki. Li menm kote al fè vizyon, li wè se Waki vrèman. Li annik leve, li bap li pran Waki nan kòlèt. Pandan l pran Waki nan kòlèt, Waki ap di, O! Sa k ap pase w la, patnè? M vin lakay ou pa menm rekonèt mwen. Epi se nan kòlèt ou pran m? Sa k ap pase w la, frè? Epi, Lyonsaj ap di, Sa w vin fè la, baz? Kote w te, kote w te wè l nan lari a, l pa t sifi? Kote w t ap fè womans avè l nan lari a, l pa t sifi? Kounye a w vin lakay li pou fè womans avè l? Epi, misye ap di, ki bagay w ap pale konsa? Epi Lyonsaj ap di, de madanm ou an, de madanm ou an, mwen mete l deyò isi a. Epi misye kontinye ap pale, misye ap di, fanm ou an, fanm ou an pa isi ankò. Waki ap di, de kisa w ap pale konsa? De ki fanm? M pa gen fanm isi a, patnè. Se kot Leila m vini. Leila e kouzin mwen. Pandan Waki di Leila e kouzin li, misye sezi, misye gade Waki. Misye di, Kisa w di la menn? Waki di, Wi, Leila e kouzin mwen. Se yon kouzin ke m te genyen, nou te gen lontan n pa t wè. Aprè m kwaze avè l, li ban m adrès kay la, se sa k fè m pase vin wè l jodi a. Misye ap di, de ki bagay kouzin misye ap pale la? M kwè e fanm ou l ye, kounye a w ap vin pale de kouzin? Waki ap pale a misye, l ap fè moral misye. L ap di e kouzin mwen l ye menn. Kouzin sa, nou te tèlman alèz lontan, yo te menm ba nou non ke nou gen yon relasyon amourez. La a, misye santi konsyans li kòmanse repwoche l. Epi misye ap di Waki, sa w ap di a, èske se vre patnè? Epi misye santi l nève, misye move. Epi Waki ap di, sa k ap pase konsa menm? Epi misye di, patnè m, se yon zanmi m ki vin moutre m yon videyo la, li moutre m videyo a, m wè se ou menm avèk madanm mwen ki anbwase, ou pran men l w ap vire l, ou ba l kalen, tout sa. M annik antre nan kay la baz, san reflechi, san m pa poze madanm mwen kesyon, m pran l m mete l deyò patnè. Misye kontinye ap pale. Epi Waki ap di, wè, kounye a la w fè zanmi w lan plis konfyans ke pwòp madanm ou, ke w t ap byen viv avè l. Misye santi l dezole. Epi Waki kontinye ap pale. Waki ap di, poukisa ou reyaji konsa menn? Ou te gon moun nan vi w. Moun sa a, m kwè w renmen l. Ou te renmen l, li te renmen w. N ap byen viv. Ou kite yon zanmi vin kraze relasyon an kounye a. Kounye a la m pa menm konn èske kouzin mwen ap asepte padone w. Paske m pa konn kijan, ki fason, ki reyaksyon w lè w t ap mete l deyò a. La a, misye santi l dezole. Waki di, ban m bon konsèy baz. Ou wè lè yon moun vin di w yon bagay de yon lòt moun, pa kouri aji. Toujou fè may ou travay. Toujou fè tèt ou travay. Poze kesyon avan. Poze kesyon, epi apre ou fin tande sa moun nan di a, si w gen pou w aji, w ap aji. Epi, misye ba Waki lamen, men la, nèg yo bay respè, epi misye vire l ale. Epi, se nan menm moman an, misye chita, li kage, li poze l. La, li santi l tris. L ap fè vizyon kote li menm ak madanm li l ap ri. Kote madanm li t ap byen viv avè l. La, kote patnè a vin montre l videyo. La, kote l antre nan kay la, li met madanm li deyò a, san l pa t poze l kesyon. Misye santi l dezole. Li santi l tonbe nan regrè. Li santi l te mal aji. Ebyen ou menm zanmi m k ap gad videyo sa a, m ap di w mèsi dèske w te pran tan w, ou pran san w pou gade ti istwa sa avè m. Mèsi anpil. Ok.